pase men. Tèt mòn yo kale, dlo nan plenn yo seche, lafanmi dlo nan je. Asosye, annou leve kanpe, nou tout ki konsène, tande. Fè konbit, sa kle plante wouze, Ayiti an danje. Today is our first phase of the cleaning up project that we're working on with Global Challenge and Color of Hope. So we've gathered the kids that are participating in the competition, the Global Challenge competition, and that was one of the problems and solution that we're focusing on by educating the community on how to keep the environment clean. So today we are on part one, phase one of the cleaning up project. And we're glad Fatra nan peyi a. Paske nou vle viv an sante, nou vle viv pi lontan. Plis n ap viv nan yon anviwònman ki pwòp, se plis n ap dire plis tan nan sou tè a. Yon anviwònman pwòp. So nou kapab itilize mwens sachè nwa ki fè nou fè distribisyon. Pi gwo defi nou gen ak anviwònman ann Ayiti, se sa n ap konsome yo e fason n ap prepare yo a. Sa koz yon gwo pwoblèm ann Ayiti. Sa nou manje yo, jan yo afekte anviwònman, se fason nou kuit manje yo nou ann Ayiti. Kote ke nou itilize teknoloji ki pi ba, ki vin pèmèt yon degradasyon antyèman pou anviwònman. Tankou, pou nou fè kwison nouriti yo, nou oblije koupe pyebwa. E pyebwa se resous tè a li ye. Pyebwa se byennèt anviwònman, ansanm avèk pyebwa k ap bay bon jan lè, w ap ekspire mye, konsa ke ou kapab pa gen anpil maladi. Lefè ke nou oblije koupe yo pou nou fè kwison nouriti ki vin fè sòl nou an depouvi, nou vin gen yon pakèt pwoblèm nou ann Ayiti. Men pou mwen menm tou sa koze, se paske n ap viv nan yon peyi tyè mond, kote ke nou pa gen de teknoloji ki avanse pou nou fè kwison yo. Mwen panse ke n ap sansibilize moun yo, menm kant yo gen mèg mwayen, pou yo itilize yon teknoloji ki pi modèn, ki pou yo fè kwison nouriti yo, afen ke pwoblèm sa solisyone. Pwoblèm ke n ap konfwonte ann Ayiti, se nou menm ki responsab. Sitwayen ki sou menm teritwa lan. Paske se pa lòt moun ki sal lari an, ki sal kote n ap viv lan, se nou menm ankò ki sal li. Paske nou pa gen ase de fòmasyon, ok, nou pa konnen enpòtans anviwònman, nòmalman ki fè ke nou sal anviwònman. Rezon k fè sa nou konsome yo afekte anviwònman an an sòt de polisyon, se paske nou pa gen de estrikti an plas pou nou depoze òdi yo. Dizon, pou nou solisyone ansanm avèk pwoblèm sa, nou konte enstale, mete de estrikti an plas, afen ke nou rezoud pwoblèm nan. Fason ke mwen, jèn yo kapab patisipe nan solisyon pou anviwònman an, se fè sansibilizasyon ant jèn a jèn, pou yo fè seyans de pwòpte, pou yo pwòpte, netwaye zòn yo, pou yo sansibilize lòt jèn parèy yo, pou yo pa jete fatra nan lari, tankou lè yo fin konsome yon bagay, sa pou yo fè avè l, kijan pou yo bay li, epi fè yon sòt de kondisyonman tou pou timoun ki pi piti pase yo, depi nan ti klas minè yo. Anviwònman enpòtan paske lè w ap viv nan yon anviwònman ki sen, sa pèmèt ou viv an sante e l ap pèmèt ou viv pi lontan sou tè a tou. Se tout kote ou pase, nenpòt ti bwi ou tande, s on pyebwa ki tonbe. Ann fè on ti kalkile, konbyen pyebwa ou plante depi ou egziste? Asosye.